Yo, e fanm sa mwen t ap pale avè l avan ya menm. Sa m fè misye menm? Ou menm ki enpeche m gen fanm nan menm. Ou menm wi bòs. Yo, ou wè fanm sa frè m? Ou wè fanm sa? Ki fanm w ap pale? Ou wè fanm sa? E mwen k pou di w menm. M ka fè nenpòt bagay pou fanm sa. M santi e ou ki enpeche m gen fanm sa baz. Ou wè, poze w, poze w. Apre sa m ap fann figi w apa. M ap fann figi w wi. Ok? M prè m fè nenpòt bagay pou fanm sa. M santi e ou ki enpeche m genyen. Pou mizè m ap pase m poko ka posede fanm sa frè m. Yo, poze w, poze w. M wè se yon minò wi baz. M wè se yon minò wi, poze w. Ok? Yo, yo. E mwen kwè sa m ta fè w la ye. Oh, kòman w bèl konsa menn? Oh! Gad on tenten mesye. Ou pa menm konn moun nan menm kareman moun ou vin ou kenbe l nan kòlèt konsa? Ou wè sa m t ap di w la ou menm? Èske m pa di w piga e malgre m di w konsa m ap pran w, m ap pran w pou m mennen w mete w lòt kote, ou di m non. Ou di m non, kounye a gade kote misye t ap li kenbe li kenbe mayo w. Ou rekonèt li? Avè w m ap pale, èske ou rekonèt li? M pa rekonèt li non. Men. Mwen misye ap pale de yon fanm tou. Li gen mennaj, li gen mari, li gen manman. Sa k rele konsa? Ebyen, jan misye di m se yon fanm, yon fanm. Ki fanm sa? Se avè w m t ap pale dènye fwa, m pa konn si se ou menm. Kèt, kèt mesye. Ou kwè Djano wè se mwen mesye. Fon gwo erè la wi men shit. Oh my God. M kòlte misye menm. Kwè l wè se mwen. Shit. Sa m ta dwe fè la? Kèt. M ap pase yon lòt aksyon. Sa m ta dwe fè? Mwen menm, m pa gen mari non, tande w k ap pale, m pa gen mari non pitit. Gade yon zen. Kounye a ban m, ban m, di m, di m, di m kòman w te di konsa w ap panse pou mwen tou di m, tou di m. Paske m p ap kite w nan lari, paske gade, gade sa misye fè. Lè, lè l wè w ankò, se pa sa l ap fè w non, l ap, l ap, konsa l ap fè w wi. Kèt mesye, kèt mesye. M konn sa m pral fè, bon. Ok. Kounye a pou jan misye pwomèt mwen la, ou vle m al lakay ou la? Talè. M pa konnen non. Se, se pandan m prale wi, lè m gade, lè m gade m wè m wè l pran kòlèt ou m kouri vin sove w la wi. Se pou w pa konnen l? M pa konnen l non. N ale, ale, n ale, pale cho, pale cho. M p ap kite w nan lari a. Repons m bezwen wi. Pandan m wè aksyon fèt la repons ou m bezwen epi pou mwen menm pou m konn sa m dwe fè. Ou dakò? Pa gen pwoblèm. M pral, m ap rive lakay mwen, m pral pale ansanm avèk frè m nan, e sa l di m m ap fè w konnen. E lè m tounen, m sipoze jwenn ou. E m p ap kite w. Ou tande? Mezanmi. Antouka, m pa rete non. Se nan ale m ta prale epi m wè l kenbe kò. Bon, ou pa fè l anyen. Konn kenbe kòlèt ou konsa ou kite l kenbe l menm anyen ou pa fè l. M ale tande, n ap wè yon lòt fwa. Freo m! Talè, kote l fè la? Freo! Kote w ye la? Ah, ok. Oh. Vin pran ti van la? Konnen m la, m ap pran ti van. W ap pran bon ti van la, freo? Ah, m poze m la depi maten la, m ap pran ti frechè. Ou konn solèy la cho. Depi maten m pa wè w non, ki bò w te ye sou sa? Ah, m te la. M te poze. Pa sa, ou bo wi. Ah, ou konnen. E sèl mwen. Ya pèch. Mwen e sèl mwen ki gen nan fanmi an, paran m toujou di m sa. Ah, kòman w vin sou mwen konsa tout ou souriyan? Bon nouvèl pou mwen? Ah non, ou konnen, sa m wè a fò m di l. Enben, pale a fò non. Kèt mesye. M dò ankò. Yo. M pa tonbe m pa wè w non. Monchè, m poze m la menm. M poze m la atè a la papa paske m pral fè m pral fè chalè lè m kanpe lòt bò a. Wè la, m a ti pyebwa sa yo la. Tout kote nèt wi fè chalè. A gen. Monchè wè, chak jou m konn tcheke w menn pou m di bagay grangou bagay sa yo. Sa k pase? E jodi a la menn bagay serye m vin pale avè w la. Ou pa t janm konn pale yon bagay serye avè m non. Menm di li wi. Sa k pase menm? Mwen figi w pèch. Ah, mèsi. Frè m, m gon bagay pou m di w. Pale avè m non, m ap tande w. Ou konnen se frè m e sèl mwen w genyen e mwen pou eksplike tout sa k ap pase. M mèt pale? Ou mèt pale. Ok. Pandan m t ap mache ansanm avèk zanmi m nan, epi m te wè yon ti gason. Li chita bò, li chita. Ok. Epi, pandan m ap pase, epi m te di, poukwa pa m pa retire l kote li ye an, paske m vrèman pa renmen kote l chita. Se vre? Poko, poko. Pale avè m nan. Ou wè l chita kote l chita a, ou bezwen retire l kote l chita a? M pa renmen kote l chita, l pa bèl. Epi bon, ah, m pa renmen l. Poko, pale avè m pito. Èske se yon moun ou rekonèt deja oubyen ou fenk kwaze ou bezwen retire nan lari a? Ale. Antouka men, yo, m vin di w men, m vin gen pou chanje nan lè ou la baz. M jwenn yon moun la men, e m ap chanje frè. Jou ap chanje. Antouka, sa rete. Jou ap chanje. Kòman? Mwen menm ki nan lari a, m ap skem, m ap fè tout bagay nan lari a, m ap travay di. Hein? Dòmi ta leve bonè, m poko ka di vi m ap chanje. Vye ou menm, ki nan lari a k ap mache mande tout kote pou yo ba w. Ou ap chanje. Antouka, ka enben, vi chanje. Vi chanje fèt nan rans. Sa vle di, jan m ye a konsa m ap rete. W ap chanje ou menm. W ap chanje. M raple m wi, Bib la te di yon bagay wi. Pale avè m non, ou mèt vire tèt ou pale avè m. Pa wont. Se frè m ye, gran frè m ye, si w ap pale avè m, pale avè m. Èske se yon moun ou kwaze pou la premyè fwa e oubyen se yon moun ou te gentan gen abitid pale avè l deja, ki fè w ka di ou bezwen retire l nan lari a? Non, nou pa t konn gen abitid pale non, men se nan jou li rele m nan epi nou tou pale. Epi jan m wè l lan, m di a, m p ap kite l deyò a, paske kote l chita a l pa nòmal ditou. Se vre? Epi m di avan m te fè sa, m ta vin mande w avan. Ebyen tande sista, pou yon peyi pa bon nan eta sa a, bandi pran tout peyi a, ti vòlè a goch a dwat nan yon vil, kounye a pou yon moun ou poko menm konnen l, pou gentan anvi vin mete l nan kay manman nou a papa nou redi kite pou nou an. Non, li pa yon move moun non. Ok, sa k di w li pa yon move moun? Non, li pa move moun. Li pa move moun. Non, sa pa ka move moun. Non, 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 li pa move moun non. Bon moun li ye. Sa vle di ou jije l sou konpòtman l pou gentan wè l se yon bon moun. Freo, lè m ap pase l rete di atis la. Freo, li pa move moun. Ah, freo, m di w li pa move moun. Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Men ou menm, men si w te antre anndan Kris, monchè, ou pa bon menm non. Ou ka ka mesye. Tankou ou menm la, Li vle chanje, li vle chanje. Yo toujou di sa w pa konnen pi gran pase w. Monchè, li vle chanje. Ou menm, gade, ou vle chanje. Li vle chanje. Kaka. Ale mèt pou tande mwen. Ki fanm k ap chanje w la? Antouka men. Ok, ok, ok. M pa ka di ki fanm k ap chanje w non. Kiyès k ap chanje w la? Antouka, m panse ke. Ok, kiyès k ap chanje w la frè m? Pale avè m. Ok, ok, arèt la. Ou pa di m pa ka chanje, epi m p ap chanje. Ah! Antouka men, m panse ke. Yo, m ap mouri. M ap leve. M ap remouri ankò. Enben, kòm se sèl ou menm m gen kòm sè, n ap aprann konnen moun nan plis epi n ap chache ede l. Apre sista, ou konnen mwen, m p ap fè w soufri, lè w pale avè m, m eseye konprann ou epi n ap jere sa. Ou dakò? M dakò boo, konvenk mwen. Oh, mèsi bokou. Sèlman, l ap vin nan kay la. A yon sèl kondisyon. Ah freo. Hein. Ou gentan konnen m jalou. Ah poze w freo. Poze w, poze w. Kite jalou a pou moun paw la. Mwen pa gen pwoblèm sista. M kontan. Antouka banm banm al anndan, m al fin fè sa m te gen pou m fè. Degaje nou. Sa w fè, ok. Pou w vi w chanje, fòk ou te gen yon bagay w t ap fè. M di w la, mwen menm ki tout nan lari a, m ap skem, m kenbe moun nan lari a, dis dat, sesi sela, m poko di vi m ap chanje epi ou menm mande w ap mande epi ou vle pou m chanje. Yo deplase la tande frè m. M panse ou pa serye nèg la te vin di m wi men. Antouka lè vi w chanje a, wa wa fè m konnen tande. Pa gen pwoblèm, kòm m se yon nèg m toujou tcheke, m te gen sa m te di m di li. Se konsa w resevwa. Ebyen, pa gen pwoblèm non. Vi l ap chanje. Kounye a la, ou pa vle chak jou k ap mache, k ap mache dèyè manje lakay moun, epi li di vi l ap chanje. Hey, ki moun ki ta pi fou pase l? Ki ta vini ki ta retire l nan lari a? Kòm afè, kòm yo toujou di afè ti lòm se mistè. Ou pa janm konnen non. Li ka yon mistè vre. Gade l. Freo. Wi. M ap tou al chèche l wi. Kounya la? Freo. Ou te gentan planifye avè l? Non, m te vle vin mande w avan, paske w konnen ou se gran frè m, m pa ka fè anyen. Tande, kòm m la m pa soti, enben m ap tann li. Ok. Pa gen pwoblèm non. Dakò. Mèsi. M ale. Kèt, pou dat m kanpe la. Bon, kòm m te di sista m pral regle yon bagay, ban m tou al regle. Bon, talè. Jiska prezan m poko ka fin dijere bagay sa non. Men se pou gwo jèn bway la kanpe, li fout men nan kòlèt lòt ti malere a pou fanm. Talè, sa misye konprann la? Hum? Misye konprann lè l bat nèg la, bon, depi jan ti dam nan ye a, ti dam nan renmen nèg la. Jan m wè l te pote boure sou mesye a la. Vle wè l la. Monchè anba. Wala wala. Pa ka ou m ta vini manman. Oh. Sa la pri, sa k pase? Gen nouvèl pou ou. Oh. Senpleman. Fè m ri tou wi. Pa vin fè m fache lakay mwen la ankò non. Sa vle di se yon nèg li renmen. Kounye a misye panse l ap gen fanm sa a la. Lè nèg kòmanse lespri yo gen pou nèg yo sòt wi. Nèg yo sòt pase mwen envèsi wi. Tande. Ah, kite nèg yo, kite nèg yo degaje yo, yo goumen a nèg pou fanm. Mwen menm banm, m ta fè la. M rive devan, ale. Ale. Non, m pa sou lè nè ou menm. Ok, ann pale. Ban m di w. Ou sonje Katrine m te wè bò kafe a? Enhen, wi. Oh, moun sa pa ka bliye l menm. Paske m wè l nan nesesite, m te anvi retire l bò kafe a. Sa w panse? Ou anvi retire l? Se sa m tande wi. Ah, tande non, m gen pwoblèm avè w. Lè m kòmanse byen, ou toujou vle fini mal ou menm. Men dja nou vini klè paske m pa konprann sa w ap di a. M wè w ap ri, w ap tankou se moun ki gen vèk piko, m pa konprann. M al nan nesesite. M pa vrèman renmen kote l ye a. M pa sa w panse si m pran l? Pa mete l lakay mwen. Kisa?